Gen moun ki anba tè la, se pou 50 goud li mouri, 50 goud. Gen moun ki mouri, se pou 200 dola. Gen moun k al bay yon lòt moun yon kout poud, se pou 1000 goud, se pou yon plat manje. Eh! Si w al legliz, Bondye beni w, ou gen mwayen, epi l pa antre nan kè w, di Bondye mèsi wi. Sa se yon bèl bagay wi. Bondye beni w, ou gen kòb, epi pandan w gen kòb la, epi kè w pa atache avè l, kè w pou Jezi. Sa se yon gwo benediksyon l ye wi. Aprè sa la papa ou ka gwo bijou wap vòlè kòb wi. Evre? Ou ka gwo bijou wap fè konbyen legliz epi pa gen vòlè pa gen rat pase w non papa. MDB promo. E gwo bagay map di la wi. Depi wè Bondye beni w malgre wap kontwole gwo kòb, gwo lajan, gwo sesi, anndan w pa choke, di Bondye mèsi. Li pa fasil. Paske youn nan bagay ke lajan fè, li fè lòm vin ògeye. Twazyèm bagay la se ògèy. Moun ki gen anpil richès, anpil byen, li pa respekte moun. M pa di w pa gen richès non. M konnen gen anpil moun ki pral fè deba, sa fèk gade w. M pa di w pa gen richès non. Men m vle di lè w gen richès la, se pou richès la kenbe nan men w, se pou l pa rantre nan kè w. Sa vle di pandan w gen richès la nan men w lan, kè w pou Jezi. Kè w pou le royaume de Dieu. Kè w ap ret tann la trompette de Dieu k ap sonnen pou kite latè. Sa se yon gwo benediksyon l ye wi. Pou Bondye beni w, gen gwo kòb epi andedan w, ou santi w andedan w konekte a Bondye. Kòb la pa enfliyanse w. Konbyen moun la Bondye fè gras sa la leve men. E menm mari ou kap pran pòz li damou lan p okipe w. P okipe w. Menm pitit ou kap pran pòz li renmen manman, li sesi li sela. Ok. A m konnen gen maladi k tonbe sou ou, wap chache mari ou pap jwenn. Wap chache pitit ou pap jwenn. Men an verite depi w rale syèl la, syèl la ap desann. Wi lap desann. E sak fè moun pou bay plis valè nan viw se Jezi de Nazarèt. Moun pou sansib pasel se kiyès? Jezi de Nazarèt. Moun pou fè tèt ou pati pou li se kiyès? Jezi de Nazarèt. Aprè sa tout bagay ki sur la terre. Menm si moun ap pran pòz li renmen w, li damou w, m pa konnen, pase lalin a solèy. Lè lalin a solèy pa la ankò, l ap sispann renmen w. Wi, l ap sispann renmen w. Men, ou konn sa k fè m renmen Jezikri? Li renmen w, li aksepte w jan w ye a. Ayayay! Li tolere w jan w ye a. Li pran w jan w ye a. Gen nan nou ki la, ki chita la, ki kanpe la, si Jezi t ap gade sou CV, sou curriculum vitae, majorite moun pa t ap la. Paske fanmi w soti pa reprezantab, katye w soti pa reprezantab, kay ou soti, ayayay, pa reprezantab, vil ou soti pa reprezantab. Jezi antre nan katye a, li antre nan fanmi an, li antre nan koridò a. Kote lòm pa ka antre, Jezi antre. Li antre, li antre, li mete w deyò, li mete w deyò. Kote lòm pa ka antre, Jezi antre. Ke Jezi mete w deyò, tande. Dans le nom de Jésus-Christ Nazareth, Jezi antre tout kote lòm pa ka antre. Epi pou l fouye moun deyò.